Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen priye, mwen swete ke nou tout anfòm. Se sè, sèvant ou, pwofetès ou, la sè Loudmichal, ki pote mesaj sa ba ou jodi a. Se on mesaj de la part de Dieu, se on mesaj ki soti devan twòn de Dieu, devan twòn Jewova. Mwen fèk resevwa li pa two lontan. M te pase prèske tout jounen andeyò, epi pandan mwen vin lakay la konsa, epi m t ap gade yon, like, I'm just swiping through my phone. Pandan m pran telefòn mwen, m ap gade nan telefòn nan, m t ap gade foto mwen. Epi, pandan m ap gad foto m konsa, yon foto ke si nou tounen sou paj mwen, n ap wè li. Kote cheve m lage, m te mete yon chemiz, yon bèl chemiz ble. Epi m ap gad cheve m, m ap di gad kijan cheve m bèl, bagay sa yo. Epi pandan ke mwen menm k ap di gad kijan cheve m bèl, epi Bondye mete mo sa yo, Sentespri mete mo sa yo nan lespri mwen. Epi l di m konsa ke di kèk fanm de Dye, pitit mwen yo, sèvant mwen yo, ke m ap restore yo, m ap bay yo cheve yo back. M ap restore yo, m ap ba yo cheve yo back. Alelouya. Se on mo pwofetik, se on mo ki soti de la part de Dieu, se on mo ki soti nan Sentespri a. Jan mwen sot di w la, pandan ke I'm just swiping through my phone, going to my pictures, epi m t ap gade foto sa, epi Bondye jis like, eskize m, mete mo sa yo tankou kim, tankou kim savon nan lespri mwen, they bubble up in my spirit. And then I heard him say, lè mo yo fin, m te kapab di w like, ranpli lespri mwen tankou jan w wè kim konn ap ranpli yon kivèt lè w ap lave, lè, apre sa, mwen tande vwa Bondye di, men mesaj mwen ba w jodi an pou relache li avèk des femmes de Dieu. Alelouya, my God, I feel the presence of God. Pou relache li avèk les femmes de Dieu, di yo konsa ke, sitou, sitou sa yo k ap struggling, struggling with your hair. Oh my God, you struggling with your hair. Ou gen pwoblèm avèk cheve w. Bondye vle ba w cheve w back. Bondye vle ba w bèl cheve. You are the daughter of Zion. Oh my God. Ou se pitit fi de Sion. Ou se yon sèvant de Dieu. Èske ou konnen cheve w se glwa w, cheve w se bote w? Oh my goodness, yes. Cheve w se glwa w, cheve w se bote w. Oh my God. Bondye vle restore w, my sœur, my sister. God want to restore you. And when I say restore, I'm talking more about hair. M ap plis pale de cheve. And then, Bondye t ap fè m santi sa nan lespri m kote ke l t ap di m, mwen renmen cheve, mwen renmen lè m ap gade pitit mwen yo ki gen bèl cheve, pitit fi mwen yo ki gen bèl cheve, hein, bèl cheve kote ke yo pa menm bezwen pou yo, you know, pou yo ap mete fo cheve, pou yo ap mete alonj, pou yo ap mete grèf, pou yo ap mete lis. But dezi kè m pou yo menm, se pou yo gen cheve pa yo. Paske cheve yo se glwa yo, cheve yo se bote yo. M pi renmen lè yo orijinal. M pi renmen lè yo gen pwòp cheve pa yo. Oh my God. M priye ke yon fanm de Dieu konprann mesaj sa. M priye ke yon fanm de Dieu konprann mesaj sa ke Bondye voye ba li a. Ou menm ki pa gen cheve, kote ke cheve w ap manje, fè Bondye konfyans. Yes, fè Bondye konfyans e l ava ba w bèl cheve. Bèl cheve long, gade ki bèl. E lè m di l ap ba ou l, there's something that's called a supernatural healing. Yes, gon bagay ki rele, you know, gerizon sipènatirèl. Bondye ka fè l. Bondye ka fè l. E non sèlman sa, l ap voye de tretman ba ou menm. Yes, l ap voye de tretman, l ap fè w jwenn de tretman ki bon pou cheve w. So just a short testimony that the Holy Spirit placed in my heart to give you guys, right? Jis on temwayaj ke Sentespri mete sou kè m pou m pataje avèk nou. M sonje nan moman de chit mwen, yes. Kote ke, you know, like, chite, kite pye Bondye, al viv jan m vle. Nan moman sa, ou konn sa ki te, mwen te fè. E m kapab di tou, pou byen di laverite, se pa mwen ki te fè l vre. Men se anpriz dyab la ki te sou mwen ki te pouse mwen fè l. Kisa li te pouse m fè l? Koupe cheve m. Mwen koupe cheve m, mwen vin alagasòn. E m ap tou ouvè parantèz sa pou mwen di li. Alelouya. Si ou se yon fanm de Dye, m p ap pale a nenpòt fi, men ou menm ki se pitit Bondye, fanm de Dye k ap sèvi Bondye, ou wè w gen anvi, ou wè w gen, you know, anvi sa nan ou menm toutan w ap koupe cheve w, li pa yon bon siy, ma sœur. Li pa yon bon siy. Seek deliverance. Chache pou la délivrance paske li pa yon bon siy. Depi w se yon fanm de Dye, cheve w ap plede koupe, sa li vle di, se ke ènmi an sou wout ou pou l lage w atè, pou l retire glwa w, pou l vòlè glwa w. Glwa w se ou menm. Lè l vòlè glwa w, li vòlè benediksyon w, li vòlè onksyon w, e l vòlè bote w. So, m sonje nan epòk sa vrèman vre, m te jis gen pouse an pou mwen koupe cheve m. Se tankou like yon espri ki fou. Pou mwen te koupe cheve m, e se sa k te vin pase. So, e pa bliye jan mwen di an, m te nan moman de chute. So, my glory was stolen. My beauty was stolen. Glwa m te vòlè. Ènmi an te vòlè glwa m, ènmi an te vòlè bote mwen. Epi, m sonje lè Bondye vin restore m, epi m ap priye, m ap pase tan dan lapriyè, m ap pase tan dan le jèn, epi Bondye te di m, Loudmi, m ap tèlman restore w, gade tout sa ke ènmi an te vòlè ba pou ou, m ap reba ou yo back. And my hair was one of them. I'm telling you guys, cheve m se te youn ladan li. Menm fanmi m, you know, like, kèk moun ki te konnen, ok, jan ti piti sa te gen bèl cheve, gad kijan l koupe cheve l. Ebyen, l p ap janm gen cheve sa ankò. Gad kijan, gad sa l fè, sesi. E mwen menm tou, m te wè l t ap difisil pou cheve yo pouse, pouse bèl, jan yo te ye anvan. But now, my hair is like growing so much, it's crazy. Tèlman cheve m ap pouse, yo vin pouse pi bèl jan yo te ye an. Epi m sonje lè m ap priye nan moman, nan epòk sa lè m ap priye, m ap jene, m ap di Bondye restore m, epi l di m yes, li pwomèt ke wi, m ap restore w. M ap restore tout sa ke ènmi an te vòlè pou ou, m ap reba ou yo ankò. E m ap ba yo a doub, doub pòsyon. So, epi cheve a kòmanse ap pouse, like, cheve m ap pouse. Gen kote li konn fè m pran lwil, you know, like, lwil sent pase nan cheve mwen. Epi gon lè, gon epòk kote ke manman m ki vini avèk yon pwodui cheve. Men manman m te konn toujou ap pale m de pwodui cheve sa yo. Cheve sa, m pa t janm enterese, jamè enterese ladan l. Oh my God, se yon. M pa t janm enterese nan pwodui cheve sa. Jamè. Manman m konn pale m de li, ah, m jis pa enterese. Epi yon lè, like, manman m ki kite pwodui cheve a, you know, like, sou chifonye mwen. Epi mwen wè li, m kapab di w se Bondye ki fè l konsa, paske m pa t janm enterese, you know, like, pou m te itilize pwodui sa. Epi mwen wè pwodui a, m di, let me go try it. Kòm manman m te di m se yon pwodui cheve, bagay sa yo, let me go just, like, just to try the treatment. Like, ban m jis eseye tretman cheve sa. Vrèman vre, m pran l. Pou montre Bondye ki t ap travay, paske vrèman vre nan mwen menm, I wasn't interested. Like, m pa t enterese nan pwodui an, nan tretman sa. M pran tretman, m mete tretman chak nan nwit. Chak nan nwit, m pase l, jan yo di l pase l la, m pase l nan tras cheve m. Epi cheve m ap pouse, cheve m ap pran rasin, bon cheve krepi ap pouse, y ap vin long, y ap vin pi founi. And I'm like, oh my God, look at my hair. And then, se talè a lè Bondye ban m mesaj la, m ap vin, m ap raple m. E Sentespri ap ede m raple, fè m sonje vrèman vre. Ou sonje m te di w m ap restore w, m ap ba w cheve w back. E m p ap sèlman ba w cheve w te gen anvan. You're gonna have, like, even your hair is gonna be more beautiful. Cheve w ap pi bèl toujou jan l te ye an. E l ap fè m sonje, ou sonje nan epòk sa, you know, like, lè manman w te vini avèk treatment lan, ou t ap pase li. So, m te gentan fè wout, m te gentan fè pwovizyon pou ou, lè m te di w m ap restore cheve w back. M te gentan fè wout, m te gentan fè pwovizyon pou ou, m te gentan konnen m ap fè manman w vini avèk yon tretman, e gon lè, malgre w pa t enterese, gon lè k ap rive w ap vin enterese. So, God was working. Oh my God. My sister, my sister, trust God with your hair. I'm telling you, fè Bondye konfyans avèk cheve w. Mesaj sa pa pou tout moun. Li pa pou tout fanm. M ap pale avèk fi yo. Women of God, femme de Dieu. Oh, Jesus. Daughters of Zion. Yes. Bondye vle restore w, li vle ba w cheve w back. Cheve w se bote w. Cheve w se glwa w. Yes. M konnen petèt anpil nan nou n ap poze kesyon oubyen n ap di, you know, oh, ti dam sa ap pale de lace, l ap pale de fo cheve. M konnen sa se yon gwo sijè. E si se pa Bondye m konnen k pou di m pale de sa, m p ap pale de li paske I know it's a big subject. Ke e pa tout kretyen k ap vle tande l. E m kapab di w youn nan rezon ki fè ke bagay sa yo egziste, se paske yo vle retire bon ou menm ke, bon sa ke ou menm ou genyen an. Bon sa e ou menm ke Bondye te ba w lan. Se youn nan rezon ki fè yo kreye yo. I'm not gonna go into details, m pa prale nan plis detay, but mwen ba w rezon. Jan mwen di a, m ap redi l ankò, mesaj sa pa pou tout moun. Mesaj sa pa pou tout moun. Ou menm femme de Dieu, ou wè w gen dezi sa nan ou menm. M sonje yon lè m t ap gade yon video, I think, yeah, yon video nan TikTok. And then, kisa li ye? Yon video kote m kwè nan yon barber ki t ap fè yon tèt yon fi. Li t ap fè cheve fi an. Epi l fè yon bèl koup pou fi an. Yon bèl koup. Yo, jan medam yo konn fè koup yo, like, fè tras pa dèyè. It was, to be honest, it was cute. Li te cute. And then m fin wè li, m di, ok. And then ou konnen, m fin gade video an, vwa de Dieu di m konsa, nanpwen stil mwen rayi lè fi fè. I was like, what? Li di, yes! Li di, nanpwen bagay mwen rayi konsa. Mwen di, kisa w rayi konsa? Sa w sot gade a. Mwen rayi lè fi koupe cheve yo pou y ap fè tras. Èlmi an degize yo. Èlmi an fè yo sanble tankou gason. Se pa t janm entansyon m pou yo menm. Ou konprann, vye stil sa pa vyen de mwen menm. E, you know, the Holy Spirit was keep on talking. He was like, menm si w ta wè yo fè l, men ou menm ou pa fè l, ou menm ki se fanm de Dieu, ki rele tèt ou kretyèn, li pa pou ou. Ou te mèt wè fi deyò fè l, but pa ou menm. Se youn nan fason èlmi an degize fanm deyò yo. Sa nou rele les païens, le monde. Se youn nan fason li degize fi yo. Li degize yo. Li retire bote yo. Li vòlè glwa yo. Si w kapab tonbe sou mesaj sa, femme de Dieu, ou menm ki gen pwoblèm ke cheve w pa ka pouse. My sister, trust God for that. He want to restore your hair. Li vle pou li aprann ou kijan pou renmen cheve w, kijan pou pran swen cheve w. E si w t ap koupe, ou se yon fanm de Dieu k ap priye, k ap jene, e ou gen anvi sa, ou gen dezi, that desire, anvi sa pa vyen de Dieu. Chache delivrans, pase tan dans le jeûne, di Seyè, ou te fè m tande mesaj sa, you know, e m santi l touche, m santi se avè m w ap pale. Tanpri, retire dezi sa nan mwen, delivre m. Ede m a renmen cheve m, ede m a renmen sa ke w ban m nan. E m si e sèten, m garanti w sa, depi w fè priyè sa ak tout kè w, ou rete dans le jeûne, ou rete dans la prière, Bondye ap restore w, Bondye ap delivre w. E menm jan l te fè l pou mwen, you know, ou menm ki gen pwoblèm tou, you know, like, tankou gen fi an, depi l pa mete alonj, li pa mete lace, li pa mete alonj, lace, grèf, li pa santi l byen. Kounye a la, sa vin tounen yon idòl pou ou menm. Li pa ka sot deyò a avèk cheve l. M p ap pale avèk tout fi, mezanmi, m ap pale avèk les femmes de Dieu. Si w nan kategori sa kote ke depi w pa mete bagay sa, ou pa santi w byen. Ma sœur, gon pwoblèm. Gon pwoblèm, bagay sa yo vin tounen yon idòl pou ou menm. E depi w vle ke vrèman vre pou Bondye restore cheve w, l ap fè l pou ou. Yes. Bondye ap fè l pou ou menm. Depi ou vle sa, depi ou, you really want it, like ou vrèman vle l, Bondye ap montre w. Menm jan ke l te fè wout la pou mwen. I remember, m sonje m t ap priye, m t ap di, Seyè, restore m, mete m kanpe sou de pye m ankò. And God really did it for me. Non sèlman l restore nanm mwen, l restore lespri m, li restore kò m. And it was one of her promise. Lè m t ap mande Bondye, you know, li t ap di m, yes, you gonna have your hair back. Ou pral gen cheve w ankò. That hair, honey, it's gonna grow. Cheve sa ap grandi. And listen, my hair is grow. I'm telling ya, I'm telling ya, I'm telling ya, it just, I'm shocked, I'm shocked. E jan m sot di nou an, Bondye te fè wout pou mwen. Bondye te fè wout pou mwen. Malgre manman m te entwodui mwen avèk tretman, m pa t janm enterese. Men kòm Bondye te gentan pwomèt mwen, E m te vle sa tou, ke l ap restore cheve m. Li te gentan fè pwovizyon an. Se li ki te mete sa sou kè manman m menm. Li fè manman m pran tretman, li vin avè li. Manman m kite tretman sou chifonye mwen. Epi se yon lè m rete, m just like, oh, let me try it. So, jis m ba w temwanyaj sa a, jis pou m ankouraje w ke yes, lè Bondye di w l ap restore w, he can really do it. Bondye kapab fè l tout bon vre, but ou menm fòk ou vle. Oh, Seyè di l pa fasil pou m grandi cheve m. Girl, I'm tell my sister, listen, wè si w vrèman, vrèman, vrèman vle cheve w grandi pou cheve w bèl, epi w fè efò, ou dakò pou Bondye restore w, se gade w ap gade Bondye ap fè wout pou ou. Avèk Sentespri l, avèk Lespri l an premyèman, gade l ap retire, you know, vye dezi sa nan ou, vye demon sa k te atake w lan. 1, e dezyèmman, l ap voye tretman. Jan m di w, jan Bondye te fè manman m vin a tretman la, se gade l gade w, l ap voye tretman sou ou tou. Tretman ki pral bon pou tip de cheve ke w genyen an. And, ou konn sa k pi bèl nan temwanyaj lan? Tretman ke manman m te vin avè a, se yon tretman ki bon pou tip cheve m menm. E pa, ou konnen gen tout kalite de tip cheve, menm nan, you know, in natural hair, like nan cheve natirèl la, gen 4C, gen 3C, like lè w ap aprann de tip de cheve yo. Gen tout kalite de tip de cheve. So, si w vrèman fè Bondye konfyans e w dakò, ma sœur, I'm telling you, God will really do it for you. But you have to really want it. You have to want it. Like, fòk ou dakò, fòk ou pre pou delivre, fòk ou chache delivre. Fòk ou chache delivre. E w ap wè Bondye ap fè l pou ou. L ap mete moun sou chemen w ki pou ede w. Non sèlman pandan ke w ap pase tan dan lapriyè, w ap pase tan dan le jeûne, Bondye ap restore lespri w, l ap retire dezi sa nan ou, l ap delivre w de demon sa. E dezyèmman, Bondye pral voye tretman cheve pou ou menm. E pa nenpòt tip de tretman non. Tip tretman ke cheve ou gen an, tip de cheve ou gen an bezwen. L ap fè w jwenn li. L ap fè w jwenn li. L ap fè l vin sou chemen w. Paske Bondye pa konn bay manti. Jan mwen di an, mesaj sa pa pou tout moun. Li pou les femmes de Dieu k ap sèvi Bondye fidèlman, men ki gen pwoblèm cheve. Ma sœur, Bondye vle restore w, Bondye vle ba w cheve w back. Li vle ba w bèl cheve. Paske cheve w se glwa w. Cheve w se bote w. M priye ke w konprann sa Sentespri voye di w atravè mesaj sa. Bondye beni w.